Kòman nou ye mes amours? Kòman nou ye? M gen lontan m pa pase sou chanèl la wi, tèlman m pa vrèman gen tan ak timoun sa yo, se yon pwoblèm. So, yè Jemali t al pèse zòrèy li. Mwen te fè yon ti videyo tou kout, m pa t gentan montre nou tout detay yo. Sa se zòrèy Jemali l pèse yè. Ok. Men ni. Mwen montre yo manman. Wè. Sa e zanno sa m mete pou li. Sa e tèt la, tèt la penyen. Eh, Jemali penyen, mezanmi. Eh, Jemali kale anpil moun. Ou kale anpil moun, manman nan penyen. Ou ka penyen chou, wi. Ou kale menm manmi, wi, nan penyen chou. Paske tèt manmi bòl, menm jan a po dèyè l, wi. Zanmi. Eh. Li pèse zòrèy li yè a papa l. Gade. Yo ban m yon likid, yo ban m yon likid pou sa, pou mwen pase nan zòrèy la. Menm jan a Jeline. Pou m pase nan zòrèy la de tanzantan. Ok. Kounya la. Tèt Jemali gen anpil kap. M sot ouvè cheve an, mwen pase lwil kokoye bebe an. Anpil moun ki konn ap mande mwen. Men, lwil kokoye sa. Mwen montre l pou nou. E sa. Òganik lan. Se li menm m pase nan po tèt lan ki pou ede m avèk kap li yo. E sa, m pase pou l wè l prèske fini. Sa ti elastik k anndan l. Jeline ki mete elastik yo anndan l wi. Wè l fini guys. M pral achte yon lòt ankò. Paske lè m di w sa, kokonòt sa vrèman ede m avèk cheve timoun yo. Fè cheve timoun yo soup. Epi li kenbe, epi li gra tou. Li fè cheve yo byen. Hein manman, di moun yo m penyen manman, konbyen très m penyen la? Manman, konbyen très m penyen la manman? M penyen 5, non, yeah, 5 très m penyen wi. Men frekan avè m wi. Pa vin di m m pa ka penyen chou. Oh, si madan, si w pou wè bote madanm ou fò l penyen chou. Hein? Men m penyen chou, wè m still bèl. Men m penyen chou, men m penyen chou an 5 très. Hein, yo frekan manman. Hum? Yo frekan. Jayline! Jayline! M rele Jayline, li genlè. Li ka vini, li ka pa vini. Ay, yon timoun a defo li ye kounya. Li pa vle moun filme l, papa, m pa fòse. Sa vle di Jayline se yon timoun nou ka wè trè trè rarman sou chanèl lan, mezanmi, mes amours, se pa fòt mwen, paske Jayline pa renmen moun filme l ankò. Depi l wè kamera, depi l wè w ap filme l, li al kouri, l al kache, l al bare figi l. Sa vle di, ka rive yon tan, timoun nan bezwen vi prive l, li bezwen entimite l. Ou pa deranje l nan sans sa. Ok? Hein? Jemali di kounya la men mwen, se mwen k Jeline. M se Jeline number 2. But enjoy mwen. Pa worry de Jeline paske Jeline pa sou bò nou ankò. Se mwen k pote vibe pou nou. Kon di Bedjine, se nou k ap fè hit nan moman an. Se hit n ap fè nou menm. Hein manman? Se hit n ap fè nou menm. Ah! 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 Di moun yo sot bwè, yo sot bon bibon lèt. Hein? Hein? M sot bon bibon lèt wi, lè fini manman m ban mwen djèbè wi, yon djèbè vegetable wi. Hein? Gade tèt la. Oh oh. Oh oh manman. Zanmi. Mwen nan kòman zòrèy nan ye. Epi tou wè yè, li fon sèl ti bout kriye. E pa menm, m pa rele sa kriye. M just se poze pantan l pantan epi li bagay sa li pe. Aprè sa l fè bon timoun, yo pèse lòt lan, li pa fè kwik. Li mwen, anfen. E pa Jeline non, Jeline, Jeline t ap fè pa l la, Jeline tèlman rele l pete kriye. Jemali genlè pi fanm vanyan ke Jeline wi, Jemali. Genlè se manman w ye wi. Hein? Ou pa pè chay. Hein? Ou pa pè obstak. Hein? Yes Jeline, m rele w epi w pa vin jwenn mwen w ap rele manman m. Yes Jeline. Hein? Oh. Jeline, Jeline gon bagay m pa ka konprann nan li non mezanmi. Jeline li rele papa l manman, li rele m manman. Kiyès nan nou l ap manman an? Hein? L ap rele manman m, papa l l ap rele wi men m panse se mwen. Jemali. Pip pip piriri poup. Hein? Chita pou moun yo ka wè kout pen nan pi byen non manman. W ap fè yon ti chita? Hein? Ou pa fè chita? Hein? Fè yon chita non. Mwen fè yon chita. Ay. Di moun yo men mwen. Pou wè bote madanm ou fè l penyen tchou. Hey! Hey!. Hey. Hey, hello. Manman. Hey. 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 Hey, manman. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Oh, ou bèl, manmi. You're so cute, mama. Hey. Wè, mitan tèt lan, m jis grese l avèk coconut oil lan pou li ede m. Ok. But pa Jeline nan diferan kounya. Sa m met nan tèt Jemalie, e pa li m met nan tèt Jeline kounya. M te montre nou li non. Oh, m genlè poko montre nou li a vrè di, paske m pa konn kou lage videyo. Son, pa Jeline nan, son lòt bagay m pase nan tèt li kounya m chanje l. Sa Jeline te konn pase, li Jemalie l ap pase. Epi, shampoo Jeline te konn use yo, se li menm Jemalie still ap use li menm tou. Hey, mama! Hey, w ap montre moun yo tèt la? Hey! E pa trase m trase lapen non, guys, avèk dwèt mwen m fèt pitit. Mèk de le monde kouche manman. Di moun yo m kouche m lage kò a. M lage kò a. Kounya la m pa ka fè Jemalie konfyans pou m kite l sou kabann Jeline nan pou m al regle yon bagay anba nan basement lan. M pa kapab. Paske m mèt mete l kouche. Jan w wè l kouche an la, lè m tounen m jwenn li antravè konsa. Oubyen m jwenn pwent pye l la, tèt li la. Sa vle di l prèske desann pou kò l. Sa vle di m pa ka fè pitit sa konfyans pou kò l menm. Ditou, ditou. Jayline! Men manman, vin pran sa. Men non. Vin pran non manman. Li pap vini non. Li konnen filme m ap filme. Depi l wè limyè a nan chanm nan, li gentan konnen m ap filme. A di Jayline diferan kounya. Anpil, anpil, anpil. Sa vle di, si nou pa wè Jayline anpil nan videyo yo, e pa fòt mwen. M ka pase kamera sou li, but m pap rete. Ay Jayline pa renmen moun filme l kounya. Depi w ap filme oubyen, menm si e pa filme sèlman non. Menm lè m anmwey l nan videyo call. Mwen m ap pale avè l. Jemalie chita sou mwen, Jeline al kache. Dèyè yon chèz, whatever kote jwenn nan antre l kouche, l kache. Sa di l pa bezwen moun wè figi l. Sa vle di Jeline son moun la, gen pou nou wè figi l lè l gen kòmanse gen bon konprann, lè l kòmanse nan 5, 6 an. Si l vle. Ou konprann? Si li vle. Ooh! Hey, mama. Ti moun yo m fèk sot benyen la. Epi, bon likid yo ban mwen, guys, pou mwen pase nan zòrèy la, wi. M kwè se sa. Ok, men likid. Ale likid nan sa. Ok. Sa e sachè m te pèse zòrèy yo te ban mwen. M fin pèse zòrèy li. Sa e likid la sa. M pral pase l avèk koton oubyen aplikatè. Nenpòt bagay la. N ap wè pa Jeline nan stil la tou. Pa Jeline nan li m toujou genyen l la. M pa jete l non, li toujou la. E li menm yo ban mwen. Pou m pase nan zòrèy la, m pral pase l talè avèk aplikatè oubyen koton. M plis renmen use aplikatè an, paske sa fè sa, li tou fè kontou e zòrèy lan. Lè m mete koton an, l konn pran nan zanno a, ou konprann? M plis, m gen ap use aplikatè pito. Ok, se li menm li ban mwen. Pou mwen. Let me see, manman. Let me see. Let me see. Zanno sa m chwazi pou ou. Ok. Bon, m pap twò rete guys, m renmen nou anpil, pa bliye abòne a chanèl lan, pataje videyo yo, like li, kite yon comment pou mwen, epi di m sa nou renmen, kisa m ta renmen m pote pou nou. Men lè m pa gen tan vrèman, m vrèman fatige nan moman sa yo, paske ou konnen, lè w avèk de timoun sa yo, pou al shopping pou kont ou, pou ap this, pou ap that, pou ap fè tout bagay sa yo, li pa vrèman fasil, lavi m pa fasil, epi lè ou al dòmi tou, yo pa dòmi bonè, m se moun m dòmi bò zòn 5 è nan maten, m ap leve bò 8, 9 è. Anfen, m di w dòmi tchake. M pa vrèman bagay. Sa fè m vrèman dezole. Ok, si m pa pote videyo souvan jan m ta pote, but m fè ti efò kanmenm. But n ap wè nan lòt videyo. Ciao!